se pa m, se pa w, se pa nou tout li ye? Oubyen ke se pa m, se pa w, nou tout nou pa dwe repliye? Chak ane BIC toujou mete ansanm pou di n respekte. Menm. Ayiti Toutouni, une émission sociopolitique. Ayiti Toutouni, une émission de débat qui se passe sur Radio Écoute FM de Montréal, Canada, chaque lundi et chaque mercredi de 9h à 10h30 du soir avec Morvan John Colin. Se nan emisyon sa, tout dosye politik yo pale san filtè. Si ou panse m manti, vin koute wa wè. Ayiti Toutouni, emisyon pa m, emisyon pa w, emisyon nou tout. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. BIC, Diosa, misye ap sou yon lòt jan wi la. Mennaj mwen di m an trip l ap ban mwen tay li pou gafe. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle. M montre m tòf, m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi. K ap fè w tout di anyen w p ap ka di poutan l te gentan toutouni. Gade jan nou ret chita ap gad sosyete a pepa fini. Gade jan kounye a prèske tout Ayisyen pa respekte lavi. Gade jan nan nou lanati katastwòf yo fè l peye pri. Gade jan timoun san fanmi ap dòmi nan lari toutouni. Gade jan sa, lavi de lafwa, deja an reta. Pou lavi pa gen sans, fò nou tout pran konsyans. Chak lè n sinistre, se lòt moun n ap mande. Pa gen inite, nasyon sa pa ka divize. N ap poze tèt nou kesyon, kiyès k ap dirije? Nou pa dwe imilye, kilè n ap devlope? Yo pa vle ankadre, yo fache lè n pale, y ap kraze, n ap gade. Yo pa vle peyi vanse, ta sanble nou kondane, rasanble pou n ka chanje. Tout sa nou wè ki pa bon k anpeche n pwogrese. Èske peyi m nan pa gen Leta ki fè tèt mòn yo pa gen de bwa? Fè tout lari yo chaje fatra. An nou met ansanm pou nou chanje sa. Oh, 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 peyi a toutouni, SCK toutouni, Fòdpè la toutouni, lopital toutouni, lekòl yo toutouni, lajenès toutouni, kilti nou toutouni, anviwònman nou toutouni. Yon sistèm dwe kraze, yon peyi dwe prale. Tout yon jenès ap vann kò yo tankou kann ki tou kale. Tout konsène ap gade, y ap pyafe. Kò se tèlman anpil, pa gen djòl pou pale. Tout etranje sou pran vi a, vin foure men yo nan granmoun nan. Si yo e pa la, non, non, e pa fòl mwen. Mwen m ap veye kò m, ranje kò m, pou bagay pa m pa kale papa. Pou fanm k ap toutouni, pa kale je m ap gade papa. Moun kwè nan yo, yo di nou tou rete toutouni. Medam yo met vye teni, mesye yo ret toutouni. Jèn yo plis kwè nan plezi, olye yo kenbe liv pou li. Menm lè nou poko kouri, kè pi fò nan nou pati. Yo, pa bliye Ayiti se pa m, se pa w, se pa nou tout li ye. Oubyen ke se pa m, se pa w, nou tout nou pa dwe repliye. Chak ane BIC toujou mete ansanm pou di n respekte. Menm si dat premye janvye nèg yo pa respekte. Èske peyi m nan pa gen Leta ki fè tèt mòn yo pa gen de bwa? Fè tout lari yo chaje fatra. An nou met ansanm pou nou chanje sa. Oh, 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 peyi a toutouni, SCK toutouni, Fòdpè la toutouni, lopital toutouni, lekòl yo toutouni, lajenès toutouni, kilti nou toutouni, anviwònman nou toutouni. FM de Montréal. BC, Diosa, isi ap sou yon lòt jan wi la. Mennaj mwen di m an trip l ap ban mwen tay li pou grave. Fòk mwen ka koud pou li san fè teyat tou lè bagay rive. M montre m tòf, m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi k ap fè w tou di anyen w p ap ka di poutan l te gentan toutouni. Gade jan nou ret chita ap gad sosyete a depafini. Men jan kounye a prèske tout Ayisyen pa respekte lavi. Anndan nou lanati katastwòf li yo fè peyi. Ayiti Toutouni, une émission sociopolitique. Ayiti Toutouni, une émission de débat qui se passe sur Radio Écoute FM de Montréal, Canada, chaque lundi et chaque mercredi de 9h à 10h30 du soir avec Morvan John Colin. Se nan emisyon sa, tout dosye politik yo pale san filtè. Si ou panse m manti, vin koute w a wè. Ayiti Toutouni, emisyon pa m, emisyon pa w, emisyon nou tout. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. BC, Diosa, isi ap sou yon lòt jan wi la. Mennaj mwen di m an trip l ap ban mwen tay li pou grave. Fòk mwen ka koud pou li san fè teyat. 20 avril 2020, nou salye tout pèp ayisyen an alawonnbadè, kote yo chita, yo kanpe, y ap swiv Ayiti Toutouni. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. BC, Diosa, isi ap sou yon lòt jan wi la. Mennaj mwen di m an trip l ap ban mwen tay li pou grave. Fòk mwen ka koud pou li san fè teyat tou lè bagay rive. M montre m tòf, m di l cheri m pral ba w yon. Yon lòt lendi, yon lòt semèn, sa k pa chanje se pèp ayisyen an k rete kote l ye a. Nou salye tout pèp la alawonnbadè une fois de plus. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. BC, Diosa, isi ap sou yon lòt jan wi la. Mennaj mwen di m an trip l ap ban mwen tay li pou grave. Fòk mwen ka koud pou li san fè teyat tou lè bagay. Pandan ke tout mond lan, pèp mond lan, 4 milya de pèsòn, mwatye popilasyon mond lan nan konfinman, ebyen nou jwenn nan pak Karakòl, pitit pèp la, len sou lòt pral travay paske otorite mande yo pou yo retounen travay. Okenn mezi nesesè pa pran. Kòman yo pral fè respekte 2 mèt sa oubyen 1 mèt 50 lan? Medam, matmwazèl e mesye, nou pral ba w detay, nou pral di w pou ki rezon. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. N ap toujou ret nan peyi Dayiti. Nan ona, se la piyaj yo ye maten, midi, swa. Nèg ap gagote ona a. K ap fon kout pat nan ona, nou pral di w sa k genyen, medam, matmwazèl e mesye. Lè nou fin pase sou ona, nou mande tout pèp ayisyen pran responsabilite w. Poutan l te gentan toutouni. Gade jan nou ret chita ap gad sosyete a depafini. Men jan kounye a prèske tout Ayisyen pa respekte lavi. Fenomèn gang nan nan peyi Dayiti, medam, matmwazèl e mesye, yon gangster, yon bandi gen plis enpòtan ke yon syantifik nan peyi Dayiti. Yon bandi, yon gangster gen plis enpòtans, medam, matmwazèl e mesye, ke yon etidyan nan peyi a. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Si w kwè m manti, mande premye minis Jouthe Joseph kiyès k ap pot laptop pou li maten, midi, swa nan peyi Dayiti. N ap vin ak non an pou ou e n ap pale avè w. Ou pral konprann fenomèn gang sa a nan peyi a. Mennaj mwen di m an trip l ap ban mwen tay li pou grave. Fòk mwen ka koud pou li san fè teyat tou lè bagay rive. M montre m tòf. Sèl peyi gang gen plis enpòtans devan zye lidè ke pwofesè. Nou mande tout pwofesè peyi Dayiti pran responsabilite nou. N ap pase nan baz Pilat, nou pral fè istorisite l, n ap tou tonbe kay Krisla, anndan ti bwa, medam, matmwazèl e mesye, pou n di w sa k genyen. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Anpil krim, maten, midi e swa, e n ap fè w tande voice tou. M panse semèn dènyè la m te di nou kiyès ki te tiye, nou sonje polisye sa, ansyen polisye sa ki ta tout pitit fi l nan mwad septanm dènyè a yo te fann tèt li, pitit li ta tout linifòm, li te mouri. Men si w mande m kiyès ki te tiye l a men l, m ap di w ki moun. Men si w mande m kiyès ki te voye tiye l, jodi a w ap konnen. Bat bravo pou lajenès. Tout pèp ayisyen an alawonnbadè, emisyon paw la, Ayiti Toutouni, kounya la l nan radyo Écoute FM de Montréal. Teknisyen nou, James Guillou, prezan avè nou nan estidyo a. Morvan John Colem, li la, li prezan, e li menm menm w ap gad sou ekran an. A bon non l, jan w wè l ekri a, e konsa l ekri. Li pa nan met fake non, paske nou pa la pou n ap kache devan pèsonn. Nou mande pèp la, Pèp peyi a, tout kote w ye, rale ti chèz ba w. Pran telefòn ou, pran iPad ou, pran televizyon w, pran gran ekran w, mete l nan lakou w, rele vwazen yo, nèg geto yo, gen pawòl pou nou, vin chita pou n tande. Ayiti Toutouni, une émission sociopolitique. Ayiti Toutouni, une émission de débat qui se passe sur Radio Écoute FM de Montréal, Canada, chaque lundi. Se pa jodi Ayiti peyi pa nou nan ke kamyonèt la. Pou nou viv byen, nou pa ka konte twòp sou Leta. Ou ta renmen konn sa k fè sa? Si chodyè ekonomik peyi a bouyi nan tout bò sof bò pèp la, ou vle konn pouki malandren ak malfektè ofisyèl Ayiti entouchab? Malgre tout akizasyon, avèk prèv nou pa ka mare yo tankou krab. Si sa k ap pase nan zafè politik Ayiti enterese w, Ayiti Toutouni envite w fouye pye w, paske se la tout enfòmasyon enpòtan yo kache. Branche Ayiti Toutouni chak lendi, mèkredi, 9 è, 10 è 30 nan aswè sou Radio Écoute FM avèk John Colin Morvan. Ayiti Toutouni envite w tande pou w kapab konprann. Ayiti Toutouni, ansanm n ap pale koze Ayiti. Ayiti Toutouni, Ayiti Toutouni, Ayiti Toutouni, Ayiti Toutouni, Ayiti Toutouni. Ayiti Toutouni, une émission sociopolitique. Ayiti Toutouni, une émission de débat qui se passe sur Radio Écoute FM de Montréal, Canada, chaque lundi et chaque mercredi de 9h à 10h30 du soir avec Morvan John Colin. Se nan emisyon sa, tout dosye politik yo pale san filtè. Si ou panse m manti, vin koute wa wè. Ayiti Toutouni, emisyon pa m, emisyon pa w, emisyon nou tout. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Bon, m salye tout moun. Avan m kòmanse, m ap mande tout pèp ayisyen an, lajenès, bat bravo pou tèt nou, paske nou merite sa, paske nou konn sa k santi bon, sa ki pwòp. Se vann y ap vann nou vye bagay, men nou konn sa k bon. N ap mande pèp la aranje nou e bat bravo pou lajenès. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Bat bravo de la jeunesse, mesdames, mademoiselles et messieurs, s on mouvman. E mouvman sa, li pran tout bon vre. E menm pitit kriminèl yo arive bat bravo nan salon yo. E y ap jwe, y ap jwe ping-pong, y ap jwe ti balon nan salon, yo tout ap di bat bravo pou lajenès lè yo fè ti gòl. E paran yo enève. E sa k fè yo enève, moun ki inisyatè bat bravo pou lajenès la, ebyen, medam, matmwazèl e mesye, se yon nèg ki retire palto sou yo, menm si w wè yo maske, pokipe w, yo tout dezabiye deja. E sa k bèl, teknisyen, se ke mouvman bat bravo pou lajenès la, li rive kot yo pa t ap renmen. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, li fèt kòmanse, li poko fini. Anpil nèg k ap di mouvman bat bravo pou lajenès. Morvan John Colem, misye pa anyen. I am nothing nan mouvman sa, medam, matmwazèl e mesye. Se moun ou pa wè yo, se yo k tout chaj bagay la. E mwen, mwen m se sib la, m parèt. Tout nèg wè l. Men moun ki dèyè yo, yo plis frajil e yo plis enpòtan. Mouvman bat bravo de la jeunesse reprezante Chili, Bahamas, Site Solèy, partout dans le monde, la France, isit o Kanada, nan tout vil yo, grand vil yo sitou. Bon nan New York, gen fan cho sa, yo pa vle m site non yo. E m pa ka fè l san otorizasyon yo. La France, des responsables ki rele responsab, ki kanpe dèyè mouvman bat bravo pou la jenès la. Tout nèg wè, nèg ki vin a mouvman an merite lanmò. Men m wè e ri, e ri, bat bravo pou la jenès ap ri nèg sa yo, paske yo poko konn sa k gen la a, e yo poko konn ki detèminasyon k genyen, e yo poko konn nèg sa a. Ooh. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Bèl sè m, bò frè m yo, yo plis pè ke frè sè toujou. Men bat bravo pou lajenès la, lè ke la famiy ap anbake ladan, bat pou bat bravo pou lajenès, pa di nou malerezman l pa ka resevwa nou, paske mouvman sa pa an afa lach, mouvman sa prè ak moun ki wè sèkèy devan l. E nou prè pou tout bagay. Nou prè ankò pou tout bagay. Chak lè sinistre, se lòt moun n ap mande. Pa gen inite, nasyon sa pa ka divize. N ap poze tèt nou kesyon, kiyès k ap dirije? Nou pa dwe imilye, kilè n ap devlope? Yo pa vle antrave, yo fache lè n pale, y ap kraze, n ap gade. Yo pa vle peyi vanse, ta sanble nou kondane. Rasanble pou n ka chanje tout sa nou wè ki pa bon, k anpeche n pwogrese. Peyi m nan pa gen Leta ki fè tèt mòn yo pa gen debwa. Fè tout lari yo chaje fatra. An nou met ansanm pou nou chanje sa. Oh oh oh, peyi a toutouni, SCK toutouni, Pòdpè la toutouni, lopital toutouni, lekòl yo toutouni, lajenès toutouni, kilti nou toutouni, anviwònman nou toutouni. Medam, matmwazèl e mesye, m salye nou. E nou pral nan premye pwen ke nou te di nou pral pale jounen jodi a, ki se Pak Karakòl. E Pak Karakòl nan peyi Dayiti, nou konnen se yon faktori. Men kèlke semèn de sla, yo te kanpe Pak Karakòl, pa t ko menm genyen anviwon 2 moun, bon, anviwon 2 moun sèlman ki te enfekte nan peyi a, yo te kanpe Pak Karakòl. E kanpe yo te kanpe Pak Karakòl, anplwaye te antre lakay yo, e tout moun t ap poze tèt yo kesyon, nou gon Leta responsab ta sanble. Men, jounen jodi a nou gen plis ke 44 moun ki enfekte nan kowonaviris. E nan Sen Michèl nou pa konn konbyen paske Leta pa pran responsabilite yo. E menm nan Sen Michèl de Latalay, kote ke Bèlj ki te soti ann Ewòp lan, ki genyen òfelina li lòt bò an, se li yo te deklare tout an premyè pozisyon ki te vini ak kowona a. Bèlj sa a, m kwè l retounen lakay li. E yo te mete Sen Michèl de Latalay an karantèn, m te gen dwa ap di. Ebyen, mèdam, matmwazèl e mèsye, e nou konnen Sen Michèl de Latalay, mè prensipal la p ap viv Sen Michèl de Latalay. Sa vle di, e mandan yo deplase y al vote yon moun, moun nan ap viv Ozetazini Damerik. Se mè adjwen an ki ap viv o nivo Sen Michèl de Latalay. E pou m vini ak orijin kote vil ki te genyen anvan tout vil nèt, kote yo te jwenn premye moun ki enfekte nan kowonaviris ki se Bèlj ki genyen òfelina li lòt bò an. Medam, matmwazèl e mesye, Pak Karakòl se kote ki gen anpil moun ap travay ladan. Sètadi peyizan yo, e jèn moun kou granmoun, y ap travay nan faktori. Men se pa yon faktori ki gen yon lè ayisyen vrèman, medam, matmwazèl e mesye. Moun sa yo plis travay se pou etranje. Men sè dènye tan, gon seri de gwo babin ki gen pwoblèm, yo vin gon pwoblèm o nivo entènasyonal la, de rupture de stock, yo bay presyon a gouvèneman ayisyen an pou fè malere, malerez yo, pou yo tounen travay ba yo. Sa vle di nenpòt kèl pri a peye a, fòk y al ekspoze tèt yo o nivo de Pak Karakòl. E se pa yon sekrè pou pèsòn maten an, lè n ap gade konbyen moun ki sou liy pou y al retounen travay, medam, matmwazèl e mesye, san respekte pyès nòm, medam, matmwazèl e mesye, e sou kesyon ki lye a kowonaviris la, kovid 19 oubyen kovid 19, medam, matmwazèl e mesye. Men, nou pa janm konn kiyès k ap bay Leta sa gwo kokennchenn presyon sa yo pou Pak Karakòl fonksyone. Gen Old Navy. Aprann sa, Old Navy. Nou konn Ayiti, nou wè nou met ti mayo Old Navy nou. Genyen Walmart, kote bagay yo pa tèlman chè, lè moun y achte ti mayo yo sou yo, e bagay sa yo. Gen Johnson and Johnson. Se 3 antrepriz sa yo, medam, matmwazèl e mesye, ki met presyon sou Won Ki. Won Ki a, se li ki yon towo ki orijin koreyen, ki gen yon gwo kokennchenn antrepriz, se li ki finanse antrepriz e gwo kokennchenn prezidan sa ki gen menmiz li nan peyi Dayiti ki rele Bill Clinton, medam, matmwazèl e mesye. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Won Ki li menm se PDG SAEE. SAEA, a, medam, matmwazèl e mesye, se yon kokennchenn konpayi ki se, kòman m te gen dwa di sa, ki finanse kanpay yon pakèt gwo kokennchenn prezidan nan lemond antye, e sitou Lèzetazini Damerik, epi se yo tou ki finanse fondasyon anpil èks prezidan genyen atravè lemond, medam, matmwazèl e mesye. Sètadi ke se pou m di nou, konpayi sa pwisan, moun ki nan tèt li a, li pwisan, misye rele Wong Ki, Wong Ki Kim, Wong Ki Kim sa m di nou se yon koreyen l ye, men k gon ora entènasyonal ekstraòdinè. Chak lè sinistre, se lòt moun n ap mande. Pa gen inite, nasyon sa pa ka divize. An 2013, misye te bay Bill Clinton anviwon 10 milyon de dola US pou fondasyon Clinton. Clinton nou wè la se youn nan pi gwo kowonpi ki genyen nan Karayib la, nan Amerik di Nò. Ebyen misye, se li k met kou l, se li k met pye sou kou anpil mafya ou wè k nan peyi Dayiti. Depi yo wè Clinton, yo tout bese paske yo gen dosye o nivo de Depateman Deta. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Tout nèg Denis O'Brien sa yo nou wè la, yo tout nèg sa yo responsab jounen jodi a pou fè Pak Karakòl ouvè pou nou fè tout ti malerez nou yo si youn gen kowonaviris pou pwopaje l nan mitan yo tout jiskaske bon pa menm gen lopital m pa menm pale de mouri ankò jiskaske y al fouye yo nan twou. Se sa sèlman pou m di nou. Kal ba w yon bon jan terapi k ap fè w tou di an yo p ap ka di poutan l te gentan toutouni. Gade jan nou ret chita ap gad sosyete. Towo sa k nou wè k rele O'Brien nan se li k mèt Digicel yo. Ti Maten bout nou wè nou tande moun ap pale de Maten bout is like Maten bout is nothing. Maten bout son jis on sib nou wè devan zye nou. Men le maître des maîtres rele Denis O'Brien. E Maten bout nou konnen se konpè towo sa k rele Bill Clinton nan. Bill Clinton sa nou wè la e pa gason piti k la non. Se Bill Clinton ki kontwole tout Ayiti a la. N ap poze tèt nou kesyon, kiyès k ap dirije? Nou pa dwe imilye. Atansyon, moun Pak Karakòl yo. Paske si youn nan nou gen kowona, m pap ba nou manti, Se gwo toriyan sa yo ki pral fè bagay sa pwopaje nan mitan nou tout lè ke yo bay gouvèneman an presyon epi minis Jouthe soti nòt li kareman pou l mande tout moun retounen travay maten an la. Epi pandansetan y ap pran nou pou pakèt makak, nou menm k al lekòl nan mond lan, nou menm k al lekòl nan peyi a, y ap di nou, o wi, respekte nòm konfinman yo, rete lakay nou, lave lèmen, epi men kote, sa vle di, nou menm, manman nou, papa nou yo k ap travay nan pak karakòl, yo pa itil anyen, kit yo mouri, se pòv ki mouri, y ap fouye yo nan twou. Ayiti toutouni sou Ekout FM. Tout pouvwa sa Clinton gen nan peyi a, se garanti li garanti mafya sa yo k nan peyi a ki gaspiye kòb Petro Caribe a, vote contre Maduro, une fwa ke w vote contre Maduro au niveau de OEA, de l'ONU, kòm kwa ou pa rekonèt li kòm prezidan, epi lòt ti bonnonm Guaido jan misye rele a, e li k prezidan lejitim, Ebyen mèdam, matmwazèl e mèsye, depi Guaido moute nan tèt Venezuela, l ap efase dèt Petro Caribe a. Ou menm ki Ayisyen k ap di kot kòb Petro Caribe a, bagay konsa pa pral sinifi nothing pou ou, li pa gen pyès pwa devan lajistis ankò paske la dette a été effacée. Depi dèt Petro Caribe a efase, a fò tande yon avoka ap vini l ap di konsa ba l kòb Petro Caribe, bon peyi k ba ou l la koupe l, efase dèt la, ou menm kounye a ou pral devan avoka, ou pral devan jij ou ap mande ba w kòb Petro Caribe, bon. Se garanti sa a yo genyen de Washington ki fè ke jounen jodi a ou wè nèg yo kè poze. Paske Bill Clinton, via Depateman Deta ameriken, via Washington, yo di yo ke Une fwa ke putschis ki o nivo Venezuela a, ki deklare tèt li prezidan sena a, ki deklare tèt li prezidan de la repiblik lan, ebyen misye lè l vin prezidan, e sa k fè w wè yon pakèt peyi la ki dwe Venezuela yon seri de ti bagay, yo tout ale sou menm wout la. E reyinyon sa kote mwen menm mwen avè w n ap pale la, Jovenel te ladan, e kibò l te ladan se pa t Washington, se te West Palm Beach nan Milago la, Kote nou wè Dano Jump gen rezidans prive l, kote nou wè Dano Jump chanje adrès li, l soti New York, l al rete nan o nivo de Florida, pli presizeman nan West Palm Beach, paske misye di ke toutotan ke Bill Blasio maire de New York, li menm li p ap ret nan New York, paske Bill Blasio le maire de New York avait déclaré que New York c'est une ville sanctuaire, sètadi ke misye di pa gen yon imigran k ap viv o nivo de New York. Kit li legal, kit li pa kit li ilegal, pou lapolis ka arete l, pou yo depòte l. Jump te enève, epi Jump di, on vil konsa, l pa ka fè pati l pou l gen adrès ofisyèl li ladan, li retire adrès li, l al voye nan Milago, nan West Palm Beach. Bat bravo pou lajenès. Ayiti tout. Di nou nou pran nan mafya lokal e mafya entènasyonal la. E la, la, e la wi, m di nou an. Nou pran nan mafya lokal, an menm tan tou nou pran nan mafya entènasyonal. Gade, gade, gade sa yo fòse leta peyi w ap fè. Pandansetan, nou gon seri de mesye dam nan Repiblik Dominikèn, yo mande yo pou yo rantre, non sèlman pou yo peye biyè avyon yo, men o nivo de otèl nan peyi Dayiti yo, Visa Lodge e lòt otèl ki bò dcpj a, e m bliye non li, e m te pale de li yè, epi dikou, se la pou yo peye, epi pou y al fè 14 jou, e pou yo izole tèt yo pandan 14 jou. Si pandan 14 jou sa a, yo ta wè yo pa genyen kowona, y a antre lakay yo. E konbyen kòb pou yo peye, madam, matmwazèl e mèsye? Se anviwon 2800 konbyen dola ameriken! Se pa ayisyen, medam, matmwazèl e mesye. Pòv nou yo, malere nou yo k al etidye, pòv nou yo k ap viv Ozetazini Damerik, malere nou yo k ap viv o Brezil, si yo vle antre nan peyi a, fò yo fè rezèvasyon nan seri de otèl pandan 14 jou k ap koute yo 2000, anviwon 800 dola US. Epi yo pè pale sa nan peyi a. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Teknisyen bat bravo pou lajenès. Bay lajenès merite ti bravo l, bay bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni, une émission sociopolitique. Ayiti toutouni. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Mwen renmen lajenès anpil. Ou konn sa k bèl nan lajenès la, teknisyen? Tout lajenès prezan, men gon seri de gen towo, y ap rele moun, kopye l voye ban mwen, kopye l voye ban mwen, m a gade l aprè. Kopye l voye ban mwen, m a gade l aprè, m ap gade l aprè. Voye, kopye l pou ka voye l ban mwen. Tan, veye ki lè. Èske nou wè emisyon an fini? Si l fini, oke, voye l ban mwen, m a pral gade l aprè. Yo, e lè sa a, e lè sa a, yo tout, wi. O wi, e lè sa a y ap gade. Ou te tande Morvan? Wi, m te tande l. Ou te tande l a ki, ou te tande l? I fèt fini la wi, voye l ban mwen. Epi y al chita, pran dezèdtan, pran twazèdtan yo, bann mafya yo, pou y al gade. Nou chire, paske emisyon sa a, se emisyon lajenès. Lè m ap pale de lajenès, teknisyen toujou sonje sa, e pa mwen menm, e pa ou. M di w sa 80 tan, paske menm Men, ide ki pou deklenche mouvman tout bon vre a, li gen dwa soti don moun 83 zan. Enhen, paske ide jenyal la gen dwa soti de 83 zan, e 83 zan sa, gen dwa pa t menm patisipe nan kraze bout peyi sa. E gen nèg ki patisipe nan kraze peyi a, li rejwenn nou wi. Li di l prè li menm, lè gen lajistis, pou l al remèt tout sa l te vòlè yo. Depi mouvman lajenès rekòmanse, li menm, sa l te pran an, li pa t anpil, li prè pou l remèt li. Li regrèt li te konn patisipe kot moun sa yo, kot mafya sa yo. Li menm, li pa t la, li pa t la pou sa, paran l te voye l lekòl. Se yon erè, se yon erè de peyi. Li prè pou l remèt tout sa l te vòlè. Bat bravo pou lajenès. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Mennaj mwen di m an trip la ban mwen tay li pou grave. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle. M montre m tòf, m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi. K ap fè w tou di an yo p ap ka di poutan l te gentan toutouni. Gade jan nou ret chita ap gad sosyete a pèp pa fini. Peyi a kounye a prèske tout Ayisyen pa respekte lavi. Dèyè nou lanati katastwòf yo fè peye pri. Se tout san fanmi ap dòmi nan lari toutouni. Gade jan sa, lavi gen lafwa. Leta an reta, pou lavi pa gen sans. Fò nou tout pran konsyans. Chak lè sinistre, se lòt moun n ap mande. Pa gen inite, nasyon sa pa ka divize. N ap poze tèt nou kesyon, kiyès k ap dirije? Nou pa dwe imilye, kilè n ap devlope? Yo pa vle angaje, yo pa. Office National d'Assurance Vieillesse. E li wi kona. Office National d'Assurance Vieillesse, se li k rele ONA nan peyi Dayiti. Gen nèg k ap di, mesye, tann dat m ap travay, m kontribye nan ONA, m pa janm jwenn anyen. Non, non, ou pral tande koze. E nou gen anpil direktè ONA nou gen pou n pase pran. Men n ap pase pran sa k gen la a lè aktyèl la. Ki rele Chesnel Pierre. Nou oblije pase kounye a, paske gen Emmanuel Ménard ki te nan tèt ONA tou. Nou sonje misye te o nivo de KEP a tou, li te fè yon ti tan. E m toujou di tout moun sa. Emmanuel Ménard se yon mafya ki genyen nan peyi Dayiti. Yo tout fè pòz edike yo, yo tout fè pòz moun fò yo, poutan se pakèt mafya yo ye. E si w kwè sa m ap di w la se manti, Mande Emmanuel Ménard, ansyen direktè ona sa, si l pa efase yon dèt de 21 milyon de goud nan ona ke l fè madanm ni prete pou ti bout restoran devan Epidò a k rele Entre Nous. Sa pa gen manti ladan, medam, matmwazèl e mesye. Si nou kwè sa m ap di nou an se manti nan efase dèt nan lona, Mande Profane ki se depite o nivo de ti rivyè ki t bay gang sa gang nan savyen yo odma yo zam si l pa fè yon ti dam ki rele Katy efase dè milyon de goud pou li o nivo e ona. E aprè kòm rekonpans lè ti dam nan gen ti pwoblèm avè l nan mennaj, li di l ap di sa, si l pa ba l pwazon yon premyè fwa ti dam nan pa mouri, li fè lavaj li pa mouri, epi l envite l nan fèt anndan lakay li nan Ti Rivyè, li manje l granm maten, li pa kite anyen. Epi a dizè di maten, li pran vye mò li, li vlope l avèk gwo blòk glas, epi l vin mete l nan bagay Albè Chansi. Albè Chansi, on vye mòg ki o nivo de Petyonvil. Blo, men nan machin ofisyèl leta wi. Epi yo pran yon gwo blòk glas, dabitid yo mete sou bourèt yo nan peyi Dayiti, epi li vlope pitit moun yo, li fin manje nan Latibonit avè l, on timoun tout onzè k ap pale a paran l nan telefòn, epi a minwi, medam, matmwazèl e mesye, inè de tan aprè, li pa t janm di moun yo, li pa t konnen si pitit la t ap pale a fanmi l, epi li di l al dòmi, epi li asasinen pitit moun yo. A dizè di maten, li mennen l vini nan machin ofisyèl moun yo avèk chofè l, avèk sekirite l, e misye ret lakay li, epi depi lè sa l koupe telefòn an ras sa nèt, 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 nèt. Epi moun mòg yo pi anraje toujou, yo resevwa mò sa k vlope tou frèt a blòk glas. Medam, matmwazèl e mesye, men kòman nèg yo kriminèl nan peyi Dayiti. Poutèt ti fi a ta pral pale de pil milyon de goud sa yo, li te efase pou misye. Grèd dcpj, se direksyon santral polis sousou ki gen nan peyi a. Mwen regrèt sa anpil. Paske gen de dosye m ap met sou tè, ou sipoze rele m, di Morvan John Colem, nou bezwen w. Èske se nou k pou vin chèche w oubyen se kote w pou n vini? Bann kreten. On nèg ta rete menm o Liban lap bay deklarasyon sa yo, FBI, CIA ap deplase al chèche l di l se on ameriken ki egzile nan zòn sa yo. M sezi wè dcpj kwaze bra li, etan done yap travay se yon pakèt restavèk yo ye, yap travay pou sektè prive, yap travay pou sektè politik, yap travay pou tout elit nan peyi a, men yo pap travay pou pèp la. Si nou tap travay pou pèp la, dat konsa anpil ti pèp te jwenn jistis nan peyi a. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Direktè ona ki la, misye rele Chesnel Pierre. Chesnel Pierre, il a été choisi par deux personnes. Cholzer Chancy, on depite ki te, m kwè misye depite anviwon 3 fwa pou Ennery. E misye tou te prezidan chanbre